Kounya mwen la. Ki bò mò ye la? Fleur, leve kounya la! Leve kounya la! Au nom de Jésus, Fleur, leve kounya la! Leve! Leve! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Patnè m bon! Patnè m bon! Patnè m bon! Hein? Depi maten. Sa m dous konsa? Depi maten pou manje, pa janm manje. On soup ale nan bouch ou. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Amen. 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 Pastè, konbyen kòb pou m ba la? Non, gerizon pa fèt pou kòb. M te la wi. Kounya mwen la. Oh, mwen te wi. Ba Bondye glwa. Gerizon pa fèt pou kòb. Ba Bondye glwa. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pastè, pwoblèm. Paske lekòl ou pa ka peye, ou pa gen rad pou mete, oubyen kòman? Ou manke lajan? Non, e pa sa. E pa kesyon de sa. Se kesyon de peyi a, se pa. Ou wè rezon an trè senp, lè m te di w ke m ap lave men m tankou Pilat m chiyè l lan. Sa k fè sa? Fè bagay yo anpil. Ou sonje m t ap di w m t al lakay ti mama bagay sa yo, epi m te pale ansanm avè l, m ap tize l, m ap ba l pawòl, epi pandan m ap sòti, an sòtan m konsa m wè papa l ki pral frape, epi e mwen k ouvri bay papa a. Sa vle di ke ou pase talan pou yo plis, pou yo pi fò, oubyen kòman? Kounye a, epi m te pran, an pasan m ap pase, epi m di w se te se yon pasaj men sè m pa t konprann bagay sa yo, epi m te vin mande eksplikasyon sou li. Yo te kòmsi ouvri zye m. Kounye a, le moman m ale, m pa jwenn li, li genlè t al nan jèn oubyen l t al evanjelize. Se le moman sa a, kounye a papa a vin rankontre m pandan m ap sòti, bagay sa yo, epi m ba l pawòl la kenbe. O, o, mwen m panse tout bagay mwen renmen a pastè, e pastè m ye. M panse tout bagay mwen renmen avèk pastè m fini. O, o, pastè rankontre avè m, patnè m. Se pa de bagay pastè ap fè. Li pa kòmsi joure m pale an sans kòmsi pou l vekse m non, men li pale trè di avè m, kòmsi pastè ta anvi bat mwen menm. Pastè. Jan pastè pale m tou si l te jwenn yon bout baton li t ap frape l sou mwen. Sa misye genyen? Sa k pase misye la? Non, pa di mete non bagay avèk la non. Mwen m tande nèg la ap fè dezòd. Fòk konnen se son nèg ki vrèman mature. Konprann? Se pa vin di m se paske ou te nan yon bagay epi bagay la pase mal. Mwen kontan de relasyon a mesye la, jiskaske mesye, non, non, banm detay. Malgre, malgre pandan papa la m vin esplike w sa. Merina, Merina fè m, bon, l ap fè m bay, lè kè, non, kòman m te ka di sa? Merina, Merina kòmsi, Merina lè al nan legliz la, li la, l ap pran pòz l ap fè moun yo danse bat batri, l ap pran pòz fran. Merina, ou konnen ou pa konn sa k ap pase deyò. Merina, Merina ou wè la, ki pran pòz ki pi bon moun nan legliz la. Merina mari m renmen a Merina. Nou renmen akoz de mwayen, de mwayen tou ki fè nou pa marye, Ah bon? bagay sa yo. Epi m al jwenn li ansent, li ansent pou mwen. Kisa? Ou ansent pou Merina? Wi. An, sa vle di tout mesaj m ap preche. Lè m ap di nou kenbe tèt nou, kenbe tout kò nou. An, sa vle di mesaj sa yo pa janm rive nan zòrèy nou. Kisa w di m la, Merina? Pastè trè an kolè. O li menm pale o, depi ke se yon bagay k ap fonde oubyen k ap bati nan manti, li p ap janm soude vre. Ebyen, jan w di m nan la, Merina, m pa bezwen rive la. Paske depi pastè konnen la, bagay la di wi la. Jan w wè m di w non. E nou menm sa n ap chèche, n ap chèche poutèt pou pastè pa konnen, dyak pa konnen, dyakonès pa konnen, Men sèlman n ap travay. Men misye, li menm sèlman, li kòmsi mete l fokis de, e kòmsi li konn Bib lan, e kòmsi, bon m di w, e kòmsi li tou nan syèl. An palan de Ti Mama? Wi, e kòmsi l nan syèl. M ap wè l, wi, m ta renmen wè moun ki pral manyen l lan. M ta renmen wè sa. Men m p ap ba w manti, men m regrèt wi. Konn sa, konnen? Ti manzè won. Epi li tankou yon tomat. Enben, sa w deside? Tann mwen, koze mande ekriti. Adje! Mesye, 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 mesye. Misye k tout nèg sa a. Mwen pale wi. Kounye a pastè, m pa ta oblije di w sa pastè, men e bèje m ye, men fòk mwen di w sa. Fòk mwen di w sa pou w kapab ban mwen konsèy. Se sa. Nan mwen se pou li, men akoz de mwayen li te di li pa gen ase de mwayen, de mwayen pou m ta kenbe timoun nan bagay sa yo, pou m ta marye. Li te oblije fè m, li te fè m oblije retire timoun nan. Retire met kibò souple? Ou konn ayisyen, ou konnen pastè. Sa vle di ou jete l nan langaj kreyòl la. Men w konnen jijman nou va vrèman di devan Bondye. Men pastè e pa fòt mwen non. Se fòt pa m. Fòt mwen pastè. Objektif mwen se kite wi baz. Kite kisa? Pwojè ti mama? Non monchè, legliz lan menn. Oh, ah monchè zanmi m. Si w kite, lè w kite legliz la, kote w prale kounya? Lòt legliz m pral pèsevere. Ah monchè, bon w konnen zanmi m ou ye monchè, kolòn mwen ou ye, kolòn ki bat. Hein? E menm kote pou nou ye. Pandan y ap priye Bondye pou Bondye lave yo, nou menm fòk nou foubi yo. Kòporèlman. Wi, fò n foubi yo. Espirityèlman, Bondye ap lave yo, mwen menm kòporèlman, n ap manyen manm yo. Wi, kote w ye m la? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Legliz prale a, pase chèche m. Enben, oke. Nenpòt lè m gentan chèche legliz m ap pral pèsevere a epi m ap pase pran w. Pa gen pwoblèm, men. Oubyen m ap ba w yon kòl epi m ap ekri w, m ap di w tout sa pou fè. Pa gen pwoblèm, bon patnè. Ah! Patnè m, ou sonje m t ap pale w de yon pastè ki rele Fòkòy? Wi, m sonje sa. M sonje? M te di w li bezwen de twa mizisyen. Ebyen, n ap tou rive. Oh! N ap tou rive nan legliz sa. Ou wè jenès la gen anpil bèl timoun ladan l? Si gen bèl timoun. De bèl timoun. E kòmsi anj ki sot nan syèl la k tonbe atè a, baz. Sa w di m la? Epi ou konn sa m renmen nan yo? Ou poko pale avè yo. Yo gentan pran yon! E kòmsi m te di w je yo. M ap tonbe la. M ap tonbe. Sa k pi rèd la pastè, mare pitit fi w la l t ap koze. An, se sa misye te bezwen vin fè la, pran pòz se ti batè, ap pede bat, frape batri, tandiske l ap koze ak tout moun legliz la, pa vre? Antouka, m pran nòt. Ou tande sa m di w? Mwen menm a misye gen pou n kwaze. Oke? E lè sa a m ta swete ou menm tou ou la pou n met tou lè pwen sou lè zi. Epi gade Merilan. M twouve misye vrèman manke jèn. Paske tout bagay sa yo ap rive epi misye kontinye vini ap frape batri, ap fè moun danse, ap fè moun adore. Tandiske se tout bagay sa yo k ap pase la a! La a nan asanble a. Antouka, ou konnen m pa felisite w sitou. Pastè, m pa konn ap fè moun sa ankò non. M pa konn ap la la ankò paske l fè m anpil bagay mal. Lè m di w pou la a, se pa paske w oblije avèk misye pou w kontinye relasyon. Malgre m te fè relasyon nou m pa t konnen. Men piske se ou k vin la vin eksplike m, fòk misye la pou n jije bagay la. Èske w konprann? Antouka sè ti Kat, sè Katiana m byen kontan. M byen kontan piske w te vin ou eksplike m, donk mwen pran tout lè nòt nesesè, oke? Pastè, m pa kache di w sa, satan moute m, m ba l yon sèl kalòt nan lari a, paske m jwenn li avèk yon demwazèl, li koke demwazèl la, kounya la lè m mande sa demwazèl la ye pou li, li di m o e pa anyen, li kanpe nan figi m, nan figi demwazèl la l ap di e pa anyen, e pa anyen. Oke. Mesye, gade jan yon nèg vagabon. Antouka pa gen pwoblèm. Ok sè Katiana. Donk kòm se sòti m t ap sòti, se vre koze mande chèz wi. Men fòk nou ale. Ok, donk pran kouraj, m swete w pase yon bon jounen. E jan ke m di w lan, n a kwaze avèk misye. Ok? Ebyen ok pastè. Ebyen ok. Pran kouraj. Premye sovasyon, ok? Pa gen pwoblèm. Apa yè swa pitit? Wi, sa genyen. Oh oh, sot byen pase. A kiyès ou byen pase? Sa kòmsi ou pa konnen. M pa te ka. Gade m ap byen pase. Kote m ta. al nan otèl. Nan otèl? Ou panse menm? An pou sezi. Se premye fwa. Ou al nan otèl a Ricardo? Ricardo m konnen an? Se pa vre. Ok, lè w ale menm, èske ou met chosèt? Ki bagay chosèt la? Se premye fwa m byen pase konsa. Waw, li leve m. On lòt bagay. Ok. Lè w malad tou, w ap di, w ap di anyen non, w ap di, oh Jezi, m regrèt, m regrèt m al nan malad. A 4 è la m gen randevou ankò menm bagay la cheri. Ebyen ok cheri, mwen m zanmi m zanmi nèg. Si w wè mwen ba w on konsèy, m di w al lopital, pou al lopital, si gon. Ban m di w on bagay. Ey, talè cheri, w wè sa Ricardo ap fè deyò a? W wè kijan l ap mennen deyò a? W wè konbyen fanm li genyen? W al fè sèks avè l. W wè sa l fè? Ou di jan bagay la dous pou ou, ebyen l ap byen dous pou ou. Ban m di w on bagay, lè w te al nan relasyon ou te met kapòt tou? Ebyen, kapòt la an premye wi cheri. Èske w te mete l? Wi m te mete l cheri. Ah, kounyè a se madan kapòt ou ye? M ap kite m konsa cheri. Wè, m pa malad epi m pa ansent. Si m pa met kapòt, m malad, m pa konn ki maladi m ap genyen, m ka ansent. Epi m ret konsa, se cheri. Wè, m se sa m ba w konsèy, met kapòt. Pwoteje tèt mwen cheri. Ok. Mwen lè yon sèl fwa l te met kapòt la sa m pa t santi m dous. Cheri, bon m di w, lè w pa santi w dous la, li pi bon pou ou wi. Ou wè sa k ap rive nou? Wè fanm ye, kounye a se bagay dous yo renmen, yo pa bezwen. Ebyen ok cheri. Lè a gen maladi tou l pap konn anyen non. Oh, pran boutèy mwen. Ban m boutèy mwen, ban m boutèy mwen, ban m boutèy mwen. M konn sa m pral fè pou ou. Estela, ban m boutèy mwen. M konn sa m pral fè pou ou. M pral desann kleren an nan tèt ou. M pral desann li. W ap konnen.